Frè ak sè mwen yo, jodi a se dezyèm leson n ap bay lan pwogram sa pou fòmasyon layik yo. E anvan nou kòmanse, fò n fè yon ti lapriyè kanmenm. Bondye Papa nan bon kè, mete Lespri Sen an nan nou, ni nan mwen menm k ap pale a, ni nan moun k ap koute n yo, pou ke nou kapab grandi nan konprann pi byen mèvèy ou vin revele nou yo. Nou se yon pèp Bondye chwazi pou fè sèvis li. Nou se yon pèp Bondye rele pou fè tout bagay mache drèt. Nou se yon pèp Bondye voye sèvi Jezi temwen. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni ou pase tout fi, e l beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Frè ak sè mwen yo, jodi a nou ta renmen pale sou wòl layik lan legliz. Petèt gen moun la k ap mande sa yo rele layik. Anndan legliz lan, nou konnen gen anpil wòl, chak moun gen wòl pa yo, men tout moun travay ansanm. Wòl ke nou pi konnen nan legliz yo se wòl prèt yo, men kisa ki layik? Se tout moun ki batize, ki konfime, ki se manm pèp Bondye a, men ki pa resevwa le sacrement de l'ordre, ki pa prèt, ki pa dyak, se yo menm ke yo rele le laïcat oubyen les laïcs. Pafwa gon tandans panse ke se pè yo avèk monsenyè yo, ke se yo ki responsab tout travay legliz la. Legliz vle fè nou konprann ke se pa yo menm sèlman, yo gen wòl pa yo, men tout pèp Bondye a, depi w batize, ou antre an kominyon ak Jezi, e Jezi li menm, n abitye di li gen twa wòl prensipal, li gen la fonksyon oubyen la misyon sasèdotal, li gen la misyon pwofetik e li gen la misyon wayal. Jezi li prèt, li pwofèt e li wa. E tout pèp Bondye a ki antre lan kò Kris la, ni pè ni layik, nou dwe egzèse la fonksyon sasèdotal, pwofetik e wayal. An nou antre, an nou eksplike sa pi byen. Sa sa vle di la fonksyon sasèdotal? Se esansyèlman wòl nou pou nou fè lwanj, pou nou prezante priyè nou yo bay Bondye, se pou ensi di dimansyon d'adoration et de rapport ke nou dwe genyen avèk Bondye, paske nou anrasine tout fòs nou, tout pwisans nou, se nan Bondye li soti. Li trè enpòtan pou ke nou rete anrasine lan sous lagras lan, ki se kò Jezi ki te mouri men ki leve byen vivan. Sa se fonksyon sasèdotal la. E tout fidèl yo, lè nou al lamès, se pa pè a sèlman ki lapriyè. Pè a gon fonksyon, li kreye Lekaristi, men se nou tout ki ofri Bondye, Jezi bay Papa a. Donk, se tout pèp Bondye a ki son pèp sasèdotal. Nou tout nou pè, nou tout, wòl pè a se mennen limanite an kominyon avèk pwisans Bondye a, e nou tout nou an kominyon ak Kris, nou tout nou ofri des sacrifices agréables à Dieu. Akote de fonksyon sasèdotal lan, gen sa yo rele fonksyon pwofetik. Alò sa gen plis rapò avèk pawòl, anonse, pwoklame pawòl la. Pè yo nan legliz ranpli fonksyon pwofetik lan anfas fidèl yo, men fidèl yo gon fonksyon pwofetik devan pèp Bondye a, paske tout legliz è pwofetik, tout legliz dwe anonse pawòl Bondye a, dwe pwoklame l nan pawòl yo, epi sitou nan temwanyaj lavi yo. Donk nou tout, nou son pèp pwofetik, nou son pèp sasèdotal, e an menm tan nou son pèp wayal. Paske Jezi, se li menm ki wa tout tè a, e li fè ke nou menm tou nou patisipe nan misyon wayal li, nan misyon l kòm wa. Sa sa vle di? On wa se yon moun ki dirije yon nasyon. Men, wa yo dirije nasyon avèk pouvwa politik, epi avèk lame, avèk tout yon sistèm d'administrasyon, nou menm nou wa ke n ap chèche mwayen bay tè a direksyon li, men zam nou, se lanmou, se le sèvis, se limilite. Se pa yon pouvwa militè ke nou genyen, se pa yon pouvwa lajan ke nou genyen, pouvwa ke nou genyen, se pouvwa la grâce de Dieu ki manifeste dans l'amour, dans le service. Ou kwè nou konprann sa? Donk, nou tout pèp Bondye a, tout legliz, nou dwe gen premye plas nan fè lwanj, nan ofri sakrifis pou Bondye. Nou dwe gen premye plas nou tout pou n pwoklame pawòl Bondye kote kote n ap viv, epi nou tout tou nou dwe angaje nan sèvis de la sosyete. E sèvis sa osi enpòtan ke pwoklamasyon pawòl lan. Nou sonje Sen Franswa ki di ke fò n toujou ap preche, gen defwa ak pawòl nou. Sa vle di ke nou preche pi fò avèk bòn zèv nou, bòn aksyon nou yo, avèk sèvis nou yo. Se predikasyon ki pi fò. Service dans l'humilité, dans la pauvreté et dans l'amour. Donk, kisa nou vle di, se ke fidèl layik lan gon misyon. Alò, nou mèt di ke nou gen misyon a plizyè nivo. Premyèman, anndan legliz lan, kòm layik, anndan legliz lan, se pou ke fidèl layik lan kòm endividi tounen yon temwen dans la prière, dans la proclamation de la parole et dans le service. Epi, lakay li, nan fanmi. Se premye lye kote layik lan ap viv, se la li dwe viv yon fason, si l marye pou ke li rantre nan yon maryaj kote si se gason li ye, li respekte madanm li, li renmen l, si se fi li ye, li respekte mari l, yo kreye yon fwaye kretyen, yon fwaye kote genyen dyalòg, kote genyen konplemantarite, kote gen èd mityèl, kote gen le triomphe de l'amour, e kote timoun yo leve lan bon chemen. Dabò, layik lan donk dwe temwanye lan pèsonèlman lan fanmi li, epi lan tout relasyon imèn li, lan tout relasyon, kote l ap travay. Men, dezyèmman, li enpòtan pou ke layik yo fè konstitye de gwoup anndan legliz la, ke se swa pou koral, ke se swa pou okipe jèn yo, ke se swa pou okipe malad yo, ke se swa pou yo pran yon antrepriz kèlkonk de sèvis anndan kominote a. Paske se lè ke ou a plizyè ke ou kab genyen plis chans akonpli sa ke yo rele levanjelizasyon de la culture. Kilti lan, se ke pèp la ap viv yon milye, yo gon bann lide, yo gon bann mœurs ke yo genyen, men ou menm ou dwe mete des mœurs kretyen lè yon gwoup ap manifeste l'amour, le respect, la dignité, le service. A ce moment-là, temwanyaj yo vin pi fò. Gen donk tout le domaine de la famille, de anndan legliz lan, men sa pa sifi. Paske lè w ap viv lan yon kominote, lan mitan yon pèp, lan mitan yon vil, lan mitan yon vilaj, oubyen lan mitan yon dyosèz, gen de gwo pwoblèm anfas dyosèz la. E wòl layik lan, se presizeman pwoklame pawòl lan e bay egzanp sèvis, kote trè souvan ni mè a ni pè a pa kab antre. Paske layik lan w ap travay, donk ou byen ak yon bann moun o nivo travay, ou lan kilti w lan. Ki fè ke li trè enpòtan pou ke dans le domaine de l'économie, ou wè ke gen grangou, ou kwè ke moun pa travay byen, ke layik katolik yo angaje yo dans le développement, ke ou kiltive tè, oubyen ou jwenn yon lòt mwayen pou mete travay lan kominote a. Donk sa mande ke ou gen konpetans, men avèk konpetans lan, ke ou pa tou senpleman yon biznismèn k ap regle afè pa w, men ou se yon nèg ki ap chèche pwogrè kominote a, se sa yo rele le bien commun. nou ki angaje o nivo politik, o nivo devlopman, ke se swa kilti, ke se swa dan lartizana, ke se swa dan la konstriksyon, ke se swa lan menm lan konstriksyon de biznis, ke se swa lan nenpòt ki teknoloji, ou angaje w dan se sans. Men gon lòt dimansyon ki trè enpòtan tou, kote ke layik yo kab antann yo ansanm pou yo angaje yo o nivo de la kominikasyon, lan radyo, lan ekri woman, lan ekri atik lan jounal, lan fè fèt, fè teyat, fè film. Epi tou, o nivo politik. Paske politik lan, domèn politik lan se yon domèn trè enpòtan. Se kote yon peyi òganize tèt li pou chèche byen komen. Trè souvan, domèn politik lan se yon domèn ki nòb e tout moun dwe angaje yo ladan. Malerezman, trè souvan, se yon domèn ki pouri. Paske moun ki gen defwa angaje yo nan politik, gen defwa yo gen tandans pran lajan Leta pou avantaj pa yo, oubyen sèvi avèk lajan Leta pou achte vòt moun, e pafwa lan demagoji, y ap fè de diskou pou twonpe pèp lan, tou senpleman pou yo kab genyen apui popilè. Alò, nou fèt pou n angaje n pou n chèche lajistis, pou n chèche sa k kòrèk, pou n etabli de lwa ki jis, pou nou chèche pwogrè popilasyon, pou ke sa ki enterese nou, se byen komen, avantaj pèp lan, o non de levanjil, ke nou temwanye de fòs evanjelik lan pou transfòme, pou amelyore lavi pèp lan. Se sa nou rele la fonksyon wayal. Ou pa wa kòmkwa ou pral chèche chita avèk otorite ak gwo pouvwa nan men w. Jezi wa sèvitè. Nou wa, nou egzèse fonksyon wayal nou lè nou sèvitè. Jezi se ti mouton yo te imole an, an menm tan se lyon Jida a. Se li menm ki gen tout otorite, tout pouvwa, men poutan ki tounen tankou yon sèvitè ki pèmèt yo bat li, yo tiye l, li mouri tankou yon sèvitè. Nou menm nou vin wa lè nou sèvitè, lè nou pa chèche avantaj pa n, men lè nou mete n nan sèvis byen lòt yo. An konklizyon, nou p ap janm reyisi egzèse fonksyon wayal nou. Nou p ap janm reyisi egzèse fonksyon pwofetik nou si an premye nou pa tout tan ap bwè pawòl Bondye, ap lapriyè, ap kominye pou ke Lespri Kris lan domine nan nou. E depi ke ou rete ap nouri w nan Jezi, alò ou pral egzèse, ou pral jwenn antouzyas sa a, ou pral jwenn fòs sa a ka pèmèt ke w anonse Jezi avèk respè, avèk dignite, avèk amou, epi an menm tan ke w lage kò w nan sèvis, non pa pou chèche konpliman, pou moun bat bravo pou ou, oubyen pou w ap chèche glwa imèn, men tou senpleman pou relve pèp lan. Pèp layik lan dwe tounen tankou ledven k ap fè pat lan gonfle. Li dwe tounen tankou fèman k ap pèmèt ke sosyete a vin gen plis jistis, plis de jwa e de bonè. Paske pa bliye ke Jezi anonse evanjil lan pou l enstale n dan lajwa. Chemen kè kontan an, chemen siksè a, se chemen sèvis. Sa nou rele le service royal lan, ki se le service du serviteur dans l'humilité, dans l'amour. Depi ke nou reyisi fè ke lamou domine lan kilti, sètadi lan jan pèp lan aji, reflechi, se lè sa a ke nou pral pèmèt ke egoyis fè bak, la haine fè bak, lespri vanjans, lespri visye, lespri vòlè, lespri dezòd, ke l on ti jan fè bak, epi kominote a vin respire yon è ki pur, è evanjelik lan. Donk, frè layik, sè layik, pa konprann ke se pè a k pral chita fè tout bagay, ke se mè yo k pral chita. Layik yo gen dwa reyini. E pè a gen devwa pou l pèmèt layik yo reyini. E ke layik yo dwe reyini dan lapriyè, non sèlman pou fonde de gwoup tankou Lejyon de Mari ki trè bon, koral, anfan de kè, e pou netwaye legliz lan, tou sa trè enpòtan, se baz lan. Wi, se pou n angaje nan domèn sa yo, men se pou n angaje nou pi fon o nivo de lekonomi, o nivo de la politik, o nivo de la kilti an jeneral, atravè le teyat, le roman, le sinema, la radyo, la televizyon, pou n pote temwanyaj Evanjil Jezikri a, ki s on fòs de renouvo pou tout sosyete. Layik, pa dòmi, pa dòmi, pa rete chita bra kwaze, ou pa gen dwa. Depi w resevwa Evanjil Jezikri, se pou tounen yon moun tou nèf, e se pou tounen ajan yon kominote tou nèf. Amèn. Legliz se nou, nou se legliz. Legliz se nou. Nou se legliz. Kounye a m ta renmen, frè ak sè mwen yo, pou ke nou ranmase ti ansèyman n sot tande an, pou ke li rantre pi byen lan tèt nou. M ap mande n divize n an ti gwoup epi reflechi sou de kesyon sa yo. Premye kesyon. Kisa nou panse nou kab fè pou legliz pawas kote n ap viv la reflete pi byen misyon legliz inivèsèl la? M pa voye n fè yon bann kritik non, men gade sa k kab fèt pou amelyore sa k deja la a. Dezyèm kesyon, Kisa nou panse nou kab fè pou moun ki renmen Jezi yo men ki pa katolik, pou n fè yo dekouvri nesesite inite nan mitan tout kretyen yo? Jezi a la dènyè sèn te lapriyè, l te di, pou ke yo tounen yon sèl kò. Kris vle n tounen yon sèl kò. Kisa n panse nou kab fè? Nan kè poze, san eksitasyon, youn koute lòt, ann chèche mwayen mete limyè sou de kesyon sa yo. Se pou Bondye beni n.